Cheri, m p ap ba w manti, depi w toujou m ap panse li ke m ta vle viv ansanm avè w, men malerezman, jan pwovèb granmoun yo di a, tout pa kapab san sa pa vle. Men, jounen jodi a, bon, li posib dèske nou fè ti chita sa la pou m esplike w epi pou w esplike m tou, pou nou len ka esplike lòt ki bèl vi nou ta renmen pase ansanm demen, kòmanse ap viv nan fwaye. Ou wè sa m di w la? Wi, kòm ou di konsa, e pou nou met tèt nou ansanm pou nou fè yon vi. Wi, sa bèl vre wi cheri, sa bèl. Men, Cheri, pa met nan tèt ou ke m pral fè anpil pitit avè w, paske lavi a e di l ap di. E toutan bagay yo ta vle diminye, se monte y ap monte. On sèl pitit m ap fè cheri, m p ap fè ni de ni twa pitit cheri, on sèl la bon mwen. Cheri, ban m di w yon bagay. Se pa anpil timoun nan ki lesansyèl non. So, nou ka fè yon timoun, epi sa ki enpòtan se fè edikasyon timoun nan, wè. Tande, m pa janm mete nan tèt mwen pou m fè yon bann timoun. Depi m fè yon timoun, nou bat nou travay pou n fè elevasyon timoun nan. Paske m p ap ba w manti, ou wè nan tan sa cheri, si w fè yon timoun, ou pa fè elevasyon timoun nan, se kòmsi w pa t bezwen fè l menm wi. Menm jan Labib di, si yon moun fèt ou pa sove, sa vle di moun sa pa t bezwen fèt menm. Se menm jan tou, si w fè yon timoun ou pa ka fè edikasyon l pou fè elevasyon l, timoun sa pa t janm bezwen fèt menm. Sa w di an se vre, se yon fè reyèl. Sa w fè reyèl sa w di an, mwen renmen sa w di an. Ok, men avan de sa cheri, ou genlè bliye bagay la m te mande w la. Ou bliye l? An palan de kòb la? Wi, an palan de kòb la. Bon, an palan de sa cheri, se pa paske m pa ba sa valè ni enpòtan. Ou konprann, depi w te jou ou te fin pale sa avè m nan, dosye a nan tèt mwen, m ap reflechi. Ou konprann? Jis, m ap panse kòman m ka jere w nan fason sa. Dayè mennaj mwen ye, Nenpòt sa w bezwen se mwen pou mande l. Ou wè sa m di w la? Jis menm si w wè ou di sa, sa poko akonpli, men sa nan rèv mwen. Ou di m non Rapadou, men ou fin di m tann ou, ou rele m ou di m tann ou, m tann ou anlè a m pa wè w. Ah monchè. Resan, jodi a, ou konnen se jodi dimanch m te gentan gen randevou ak mennaj mwen pou nou te vin fè ti pwomne men ou wè sa m di w la, se sa k fè ou pa toujou mande a. Ah, m byen kontan sou sa, vle di m wè pwoblèm nan menm wi menn. Vle di m pa janm jere dòdòl. Bon, ou konnen, mwen menm tan pou tan m pa janm pa gen bèl moun menm. Sonje lòt ledyè m te renmen avè l anvan m vin renmen manzè. Ebyen baz, m byen kontan sa menn ou gen Non, son bagay konsa, resan, son bagay konsa. Oh, eskize m baz. Fòn ap sonnen la. Ki moun k ap rele m ankò sou la? Wi, alo. Zanmi pa m. Ebyen ok, m ap rive sou ou menn, avèk yon patnè pa m t ap pale. Ebyen ok, dakò. E zanmi pa m nan pale. Bèl timoun, n ap gentan pale, tande. Pa gen pwoblèm non. Ya, ya. Bon cheri, se patnè sa e zanmi w? Patnè ki t ap pale avè m nan? Wi, m santi m. Ah, m konn wè l wi. M konn wè l. Bon cheri, bon poukisa w ban m manti la? Depi talè, avan yè m gon bagay pou m regle. Mwen mande w yon kòb cheri, ou pa janm ban m kòb la. Ah, m pa renmen l konsa menm. W ap blo m, w ap blofe m. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè, m te gentan di w sa deja. Ou wè, avè m ou p ap janm gen pwoblèm kòb. Ou wè sa m di w la? Bon, si w konnen manti. Oh, mèsi cheri, mèsi, mèsi cheri, mèsi. E la fè m renmen w cheri, m p ap janm sispann renmen w. Yon vye vakabon sa mennen m byen bèy. Yon vye pou kòb la depi w ay sa moun pa dwe dwe ayisyen kòb. Shit. Kòb la te nan pòch mwen telefòn nan. Genlè tonbe kòb la pa di wa. Mwen gade. Bon cheri, avè m toujou di sa avè m ou pa. Hey, eskize m mezanmi papa. Silvouplè, misye pandan m genlè pandan m rale telefòn nan la pandan yo rele m nan men m te gen kòb nan pòch mwen baz li tonbe ou pa ranvèse l pou mwen baz silvouplè. La, la non. Wi, la l te ye men. Non, pa gen kòb ki tonbe la. Oh, bon bon men rapadou men kòb la nan men mennaj ou di ou pa konn ou pa fè sa monchè men kounya ou pou yon moun kòb la ye wi menn. E li ki banm kòb la kounya wi. Mwen menm ki banm kòb la. Ou menm ki banm kòb la. Ah, pa fè manti sa. Ou menm ki banm kòb la, ou menm ki banm kòb la, men kòb. Men kòb la mwen menm m te baw kòb. Baba.